Bonsoir, mesdames et messieurs. Aprezan la nou an Repiblik Dominikèn kote n ap swiv vandredi 2 avril, yon ti gran jou nan tout patou nan mond lan kote ke se vandredi sen. Staff Michel Production an konpayi de Foun Pa Menn nan yon ti vizit vandredi sen an Repiblik Dominikèn. Nou pral vizite kijan peyi a ye. Bonjou, bonswa chè telespektatè. Jodi a se yon plezi pou nou avèk ou, toujou avèk nou, Espace Promo live e depi Villa Vinca. E nou nan espas sa kote ke nou menm nou kapab di ke nou vini vizite espas avèk Fon Pa Mens e avèk nou staff Michel Production nan okazyon sa kote ke nou konnen jodi a se 2 avril 2021 nan espas sa yo ke nou konnen vrèman kòm aktivite nan chak peyi nan mond lan kote ke se yon espas kote ke nou kapab di e tout afè nòmal e pou nou òganize de aktivite e se ke nou konnen jodi a se yon jou ke nou konnen vrèman Bondye te mouri e pou nou, e pou nou te kapab gen lavi jodi an. Men nou kapab di, an rezime, e kòman sitiyasyon an ye. M espere ke nou pral viv e imaj kèlke pakou e nou menm nou gen pou nou fè pandan jounen an. M espere ke nou a swiv e videyo a, pèmèt ke nou atache avèk staff Michel Production e avèk nou. Mèsi, m espere ke nou pataje e kòmante. Nou pral swiv imaj kòman lari a ye. Chè telespektatè, jan m te di nou an, aktyèlman la, nou ap viv imaj kote ke nou pran direksyon plaj Klingo. Aktyèlman la, nou nan direksyon plaj Klingo, avèk nou, staff Michel Production e Fondasyon Pass nan objektif kote ke nou menm jodi a, pou nou pran lari a, pran kontwòl e kòman sitiyasyon an ye e pa bò isit, e avèk nou, m pa ka di kòman sitiyasyon an ye. Bon, aprezan n ap swiv la, donk plaj Gringo se yon plaj ki abitye full moun. Se yon plaj ki abitye full moun, se yon plaj full plezi. Bon, n ap gade jodi an la, vandredi tèt wikenn, Leta dominiken chwazi fèmen plaj lan pou evite yon seri de kòmsi ki kapab rive pèp lan. Donk se yon bèl inisyativ. Donk nou pral swiv ansanm avèk popilasyon an kijan sa ye. Donk jodi a la nou gen avèk nou akonpanye de òganizasyon Foun Pa Menn ki ap travay akonpanye de Michel Production. Donk nou pral entèwoje ansanm avèk nou yon reprezantan de Foun Pa Menn. Donk n ap fè plas avèk. Donk se ap yon vrèman plezi. Ok, mèsi avèk nou mesye Dubois, avèk nou mesye Fon Pa Menn ki deja reprezante avèk nou. E jodi a se yon okazyon kote ke nou menm nou vizite espas sa e Klingo. E kisa li ye pou jodi a, kòman nou viv imaj la? Bonswa zanmi, fanmi, konpami. Se yon plezi pou nou maten an, apremidi an, oubyen maten an, tou depan de ki kote nou ap tande nou oubyen ap gade nou. E pou nou se yon plezi pou nou montre w, pou enfòme w kiyès, kisa Repiblik Dominikèn ye, kòman l fonksyone, paske gen bagay yo ban nou, e lè nou zye nou wè pi byen, li yon ti jan pi bon pou nou. E nan reprezantan, e nan prezans Fompaming RD, e ki se yon fondasyon imigran ki nan Repiblik Dominikèn, ki travay pou ede imigran, enben, kounye a n ap montre w kiyès, kisa Repiblik Dominikèn nan ye, kòman l fonksyone. E jounen jodi a, ki se 2 avril, ki se jou vandredi sen, kote tout moun nan Repiblik Dominikèn, se foul plezi, se plaj bò isit, plaj bò lòt bò, kote tout moun yo se tèt kole. E nan lespri sa, Fondasyon Pass avèk Michel Production, yo met tèt yo ansanm pou fè konnen kèk reyalite ki genyen sou vi, mòd de vi imigran yo nan Repiblik Dominikèn avèk Dominiken yo, kòman yo viv, kòman yo pataje, epi pozisyon Leta Repiblik Dominikèn nan epòk sa a. Fas avèk Kovid 19, ki se kowonaviris, kowonaviris te kite yon mak nan tout mond lan. Prensipalman nan Repiblik Dominikèn, pandan n ap pale la, pwoblèm nan poko rezoud. Menm lè Leta dominiken gen anpil efò ke l ap fè, tankou yo vini avèk vaksen, yo bay swen avèk nasyonal peyi yo, eksetera. Ebyen, se nan koz, nan rezon sa a, ki fè jounen jodi a, gen sanksyon ki pran Ki fè plaj sa kote w ap gade a, ou ka wè tout wou yo, yo vid, pa gen moun, tout moun, gen moun ki al vizite Pòtoprens, gen moun ki, nan lè sa se lè plaj la konn full avèk moun. Pa gen moun. Ok, si m ta byen konprann, avèk nou jodi an, e nan kad sansibilizasyon pou nou menm e vizite espas lan, e avèk staff Michel Production, e avèk reprezantan Fopamen, se deja PDG avèk nou, e se si ke nan kad sa, pou nou menm konfime ke kòman bagay yo ye. Deja n ap viv imaj, e se si ke jan plaj la konn ye kòm abitid e aktivite e konnen tou jodi an kòman ke nou menm nou konn viv oparavan, men se diferan pa rapò avèk kovid 19 e ki reyaksyon w, kisa w panse anplis de sa, ki enpak sa ka fè e sou popilasyon e ayisyèn nan sitou pa bò isit imigre e sitou dominiken. Jeneralman, chans nou genyen, majorite ayisyen, ayisyen ki ap viv nan Repiblik Dominikèn, e sitou moun ki pa sektè defavorize a, moun sa yo, se plis legliz yo ale. Ayisyen yo, yo plis al legliz, ou pa fasil jwenn yo nan plaj, kèk fwa ou konn jwenn kèk grenn moun konsa, kèk grenn ayisyen ki nan plaj, ki vin vizite, vin gade, men yo pa tèlman nan gwo anbyans menm jan ansanm avèk dominiken yo. Dominiken yo, ou plis konn jwenn nan lè sa a, tout moun se anpil tafya, e anpil dlo, epi se gagòt. Men jounen jodi a, gen polis nan tout zòn nan, polis minisipal, e Marina de Guerra, e Guardia, tout kategori sektè sa, tout kategori sektè piblik sa, e pou enpeche ke popilasyon an li pran lari oubyen pou yo vin pran plezi yo tan kòm abitid yo konn fè l deja. Ok, mèsi e avèk nou e mesye Christophe e nan kad pou nou menm te kapab konnen e vrèman kòman imaj pa bò isit ye Gringo nan plaj e Gringo nou ye la nou sitiye. M espere ke vrèman nou menm k ap swiv chè telespektatè ou menm k ap swiv sou kanal Michel Production pa bliye emisyon paw la Espas Promo ap toujou pote imaj ki toujou enpòtan. M espere ke nou ap swiv avèk mesye Christophe e pandan se ke nou pral mete yon mo de fen avèk Christophe anfen pou nou retounen bak avèk dènye riz nan videyo a. Se te avèk nou, mesye Christophe, kòm mo de fen. Mèsi. E m konnen, tankou m ka di nou, e objektif la se sa, fòk nou konnen e kiyès nou ye, e kisa imigran yo yo reprezante nan peyi a, e kòman yo viv. Se sa k fè, jounen jodi a, nou te oblije la a, nou prezan pou n ka montre w e kòman Ayisyen yo yo fonksyone anndan peyi sa a. Ok, mèsi. E se te yon plezi pou m te genyen w avèk nou e sou mikwo-twotwa a avèk nou, mesye Dubois, pou mo de fen avèk nou, sa ou panse anplis de fondasyon an. E pandan se ke n ap mache, n ap viv espas nou, kòm se nou menm ki viv lari a. Ayayayayay. La, pou nou pran espektak, nou pral rive nan espas kote pou nou met fen avèk show a. Nou k ap fè, e se konsa sitiyasyon an ye nan bò lanmè a, e kote konn gen aktivite kiltirèl, tout sa. Bon, so, pa gen moun. M espere ke avèk nou, m pa ka di, bay. Yon pèp plezi, yon pèp ki renmen lwazi. Donk, jodi an la, Leta pran inisyativ, li fèmen tout plezi pou pwoteje pèp lan. Donk, nou konprann yon peyi ki gen Leta tout bon, yon peyi k ap panse pou pèp li, donk se yon trè bèl inisyativ. De tout fason, nou vle, nou fin montre w kijan sa ye aktyèlman nan Gringo. Donk, m panse ke nou pral pwojte lòt imaj ki genyen, kijan moun yo ap sikile nan lari an la, kijan moun yo vrèman pridan, kijan polis yo vrèman rete siveyan, y ap siveye kijan pèp la ap sikile, si kòmsi pa gen gwoup de moun, bagay. Ya, se yon trè bèl inisyativ, de tout fason, m panse ke se yon trè bèl inisyativ. Donk, nou mande w pou toujou rete swiv nou, al abone avèk chanèl nou, swiv tout sa ke n ap pwojte, epi n ap kontinye mache ansanm avèk Michel Production. Ya. Pou ka mache. Aktyèlman la, nou an dirèk. Anigua! Ok, m kwè ke. Bonjour, mesdames et messieurs. Jodi a la, nou Anigua, ankò yon fwa. N ap prezante w sitiyasyon lari an. Donk, kijan sa ye jodi 2 avril, vandredi sen, an Repiblik Dominikèn, yon jou ki pote anpil chalè, kote ke mwen menm avèk anbasadè nou, Ti Reji, n ap mache nan Repiblik Dominikèn, n ap vizite kijan peyi a silansye, trè silansye, en. Se yon trè bèl inisyativ kote ke prezidan repiblik lan chwazi fèmen peyi an, paske yo konnen moman sa se yon moman ki konn reyini anpil moun. N ap gade nan espas sa a, Anigua, se yon espas kote ke ki konn gen anpil moun, men jodi an la a, se diferan. Se diferan. M pa konnen kòman reyaksyon sa sot fè, en. Ah, bon. Yon peyi ki pran desizyon konsa, en. Men sa ye, se yon peyi kòmsi ki tèlman gen moun kòmsi ki renmen plezi, se aktivite. Jodi a la, nou wè peyi a fèmen strikteman. Pa gen aktivite, donk n ap swiv, n ap gade la, se nan Anigua, ou kapab gade pou nou. Ou kapab filme pou nou Anigua, donk lari a vrèman blanch. Pa gen moun, pa gen sikilasyon, e jan m te di l la vrèman, se konsa l fèt. Se konsa l fèt, se konsa l ye la. E l ap pèmèt ke, e jan m te di nou Makati, m pa konn si w konprann, chak kote ke nou rive, nou bay imaj kote ke nou ye a. Sèlman ke la nou poze nou nan Nigua. M espere ke nou kontinye swiv nou an dirèk, Espas Promo, Ti Reji, Dubois. Maître Dubois, dakò, n ale, ciao. Bonjou, bonswa, jan n te toujou di li an, e nou toujou live e an dirèk avèk Espas Promo nan kad kote ke n ap vizite e kèlke espas ki toujou konn gen lwazi pandan peryòd sa. Jodi an avèk nou, mesye Christophe, reprezantan Fondasyon Pass. Bonjou, bonswa. Bonswa, chè ami. Avèk nou, nou kwè ke jodi a se yon espas kote ke nou kapab di vrèman la konn toujou gen aktivite. E kòman nou kapab di nou, nou sitiye nan yon espas, sèlman ke nou pa fin di twòp enfòmasyon, nou nan Bajo de Arena, e kòman nou kapab di espas e parke sa a, se kote nou ye la. Zòn sa a rele El Parquecito. Se yon kote ki konn gen anpil moun. Ok. E parke sa a se pou majistra zòn nan li ye, sendiko zòn nan. E nòmalman se kote ki pi ekselan ki gen nan zòn bò isi a, ou wè, ou ka wè kòman l ap fonksyone la a kounye a. W ap wè se kèk grenn motosiklèt ki nan lari, kèk jèn, e m pa konnen si m te wè kèk bagay, yon defile moto ki te fèt la kounye la. E ti mesye yo pa jwenn divèsyon kote yo konn fè divèsyon. Sa vle di yo ozalantou, y ap fè le va et vient pou yo kapab pase moman an. Zòn sa a, se sa n ap montre w la a, se ke fas ak mezi Leta dominiken pran, se pou kontwole zòn riral yo, zòn komen kote moun yo konn reyini an foul yo. La bò isi a, lè w reyini, lè w nan epòk sa a, se kote ou konn pase, ou konn pa ka pran yon epeng. Ok, si m ta byen konprann, e oparavan, ane pase, e lè ke potko gen maladi sa yo, se yon bagay diferan. E trè, trè diferan. Trè diferan. Sa vle di, espas sa yo, kisa yo konn fè ladan l? Espas sa a, se kote lè gen ekip foutbòl oubyen ekip pelòt, kòm isit nan Repiblik Dominikèn yo plis itilize spò sa a, ki se pelòt. E lè gen yon ekip pelòt ki genyen, se la yo vin fete. Se la yo vin pran plezi yo, vin bwè. Epi se yon sant trè trè komen, e kote tout moun, chak fen semèn, sitou vandredi, jiska dimanch swa, se gwo gwo zenzen ki konn gen nan zòn bò isit. Ok, mèsi mesye Christophe. E se nan kad pou nou menm enfòme e popilasyon Espas Promo, se chak grenn moun, chè telespektatè, telespektatris, ou menm ki deja ap swiv nou e sou kanal Michel Production, deja nou di w mèsi. Jodi a se yon toune e petèt nou kapab wè, kòmsi nou wè diferan imaj e kote ke nou menm nou avèk Fondasyon Pass e avèk mesye Dubois e kote ke nou menm n ap vizite, kote ke nou menm nou konn wè konn gen aktivite e se diferan e n ap gade la jan nou wè a la, se senpleman moun sa yo ki la e kote ke yo menm yo vini kapab detann yo la. Men pa gen gran aktivite. M espere ke avèk nou n ap jwenn yon lòt espas ankò. Ja. Anfen, se konsa nou t ap analize ansanm Semèn Sent lan an Repiblik Dominikèn. Nou panse ke nou kapab wè kijan sitiyasyon an ye kounya la, jan lari an dezastre, jan lari an vid, pa gen aktivite vrèman. M panse ke Staff Michel Production te pote pou ou kijan lari an ye nan Semèn Sent lan an Repiblik Dominikèn. Anfen, nou panse ke n ap toujou swiv nou sou paj nou, sou chanèl lan, al abòne, pataje, epi n ap rete konekte. Tchaw! Pa bliye, Espas Promo toujou live avèk Ti Reji ap toujou pote l pou ou. E se te yon plezi pou nou te genyen w nan Espas Promo avèk yon live kote nou t al vizite avèk nou jodi a. M kwè ke nou gen imaj Espas Promo nan katye Dibwa, Fondasyon Pas, Michel Production. Randevou, randevou nan pwochèn emisyon nou. Tchaw! Tchaw.